Que le père et que le Fils te bénisse. Jodi a, m salye tout pèp ayisyen an, ki se yon gran jou, ki se 27 jen 2024, ki tonbe nan yon jou jedi, m ap vwa la rèn des Décédés. Jodi a se fèt manman nou Queen Sèl Sekou, kote ke n ap envite tout popilasyon an pou yo vin patisipe nan fèt sa. Yon fèt kote k ap gen anpil sipriz, kote Pè Petyèl pral libere tout pitit li, kote Pè Petyèl pral bay tout pitit li kado. Ou menm, whatever kote ou ye, ou kapab vin nan fèt Pè Petyèl Sekou. Jodi a, mwen kwè ke aprè fèt Pè Petyèl Sekou, nou gen pou nou fè vin aksyon. N ap mande pou gouvènman ki an plas lan, pou fè kote an, ki gen alatèt li Garry Conille a, se ansanm avèk CEP 7 tèt sa, ki pa regle anyen serye nan peyi an, k ap kraze yon peyi, k ap detwi yon peyi, ki pa la pou fè anyen serye. Jounen jodi a, nou menm, nou konstate ke Ayiti pa gen okenn kote li prale ansanm avèk magouyè sa yo, vòlè sa yo, blofè sa yo, raketè sa yo, bann kidnapè sa yo. N ap mande Pè Petyèl sekou pou kase tout kou vòlè ki nan peyi an ki pa vle Ayiti avanse. Aprè yo, se yo, se yo menm, yo pa janm vle kite yon lòt pi piti emèje. E n ap di tou a moun ki te batay yo. Jodi a nou wè nèg yo, yo moute yon gouvènman, m pa wè Dizay. M pa wè Reginald Petit Chalène. M pa wè Anperè Katye Afrika. M pa wè Leonard Kri Nasyonal. Jodi a nèg yo kisa yo di nou fè nou menm ki nan lari k ap batay la? Nèg yo di nou retounen lari ankò pou n al batay kont cho. Paske yo menm yo p ap regle anyen serye vre. Yo pran tout pouvwa a, y akapare l pou kò yo. E nou t ap pran gaz nan lari an. E nou t ap pran bal kawotchou. E je jounalis ki te pete yo. Mesye, PM Garry Conille m ta renmen w resezi w. Wè si w pa resezi w, avan fèt manman Claude ap fè sekou a, m ap fè w desezi w. Paske mwen menm m pa bay lòt maladi ke yon sèl kou tonbe ale nèt. Nou tout konnen sa l ye deja, menm si ka sa te ka van van te van. Se mwen ki te fèmen Ariel Dankanni deyò nan peyi an. E si w betize, menm sa k te pase Ariel Dankanni an, l ap pase w ansanm avèk tout 7 tèt koulèv 7 tèt sa yo. M ap tounen yon zengi nan mitan nou. Men m di nou sa, m ap tounen yon zengi nan mitan nou. Reginald Philippe Challenge ap tounen yon zengi nan mitan nou. Zil ap tounen yon zengi. Kote pa ti pason pa majistra Abel Nourrisson e nou te nan lari an. E pa nou fè pouvwa, nou fè l pou kò nou, anben fè l pou kò nou pou m wè si nou ka jere peyi a pou kò nou. Si bwa ki te tonbe nan mouda Ariel Dankanni an, si l p ap tounen nan mouda nou, m ap di nou sa, m se van van devan. Hey, hey, van van devan. Hey, hey, pa mizè, pa mizè, pa pwoblèm, pa pwoblèm, pa kalamite, pa kalamite, ay, plonje nan lanmè. Mwen se kontwòl li ye, Doktè Léger Agile, pran sa pito tande, m ap tou di w sa jodi an, yon fwa pou tout. Pran sa pito. Pwomès se pwomès. Paske m batay mwen menm, fò m jwi batay pa m nan. M te goumen, fò m jwi goumen pa m nan. Prezidan CEP a ki rele Edgar Leblanc, Edgar Leblanc m ta renmen w resezi w patnè. Ou wè zengi sa ka chape ka van van devan, depi l lage nan mouda w ap kouri nan mouda w nèt. E si nou pa fè devwa nou pwòp, nou pa ranje koze nou, pita ap pi tris, bagay la ap vire konsi konsa, konsa konsi, konsi konsa, konsa konsi, tout moun konprann, kowòl pale, kowòl konprann. Tout moun konn tout moun, tout deriv k ap fèt anndan peyi an se nou k ap fè l. Aranje nou, van van devan, 37 43 43 32. Mèsi.